Ok, nou retounen. Nou gen OBS Studio ki, n ap gade entèfas lojisyèl la ki se OBS Studio. La, nou nan vèsyon 27.2.4, 64 bit, Windows, sou Windows ke l enstale a ki se Windows 10. E sa ki se dènye vèsyon an dat de OBS Studio. La nou gen entèfas OBS Studio ki ouvri. Nou gen de ekran, de ptit ekran. Youn ki se apèsi e dezyèm nan ki se pwogram. Ou di mwens, ou te kapab jwenn li live, ou te kapab jwenn li an dirèk. Sa vle di ke nan de espas sa, chak gen yon travay ke yo fè. Se youn ede lòt e gen youn ki se preliminè ki pèmèt lòt la li menm li resevwa mesaj, li resevwa tout sa ki ap sòti de li menm pou ale vè yon lòt, epi se youn ki pral pèmèt ke retransmisyon an fèt an dirèk. Ok. La, si n ap gade nan pati anlè a la, n ap wè fichye, edite, afiche, docs. Docs la, sa se yon fichye ke ou kapab fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay avèk paramèt, nan paramèt docs sa. E tout sa ke ou pral gen pou fè kòm lojisyèl, kòm plugins ke ou pral entegre atravè de OBS Studio, quel qu'il en soit plugins, whatever plugins. Il suffit ke se yon plugins ki gen yon enstalatè, ki se yon pwogram ki gen yon setup ki pou enstale, ki pa pral bezwen pase pa docs, men pou kapab rejwenn li. Defwa gen ladan pou rejwenn li pou fè konfigirasyon an, il suffit ke docs rekonèt li ki pou pèmèt ke ou genyen plugin sa oubyen pwogram enstalatè sa parèt sou entèfas OBS Studio. N ap pouswiv. La nou gen pwofil, nou gen koleksyon de sèn, outi, èd. Èd la, sa se pou nou pral wè karakteristik chak paramèt sa. Fichye, lè w klike nan fichye, ou genyen afiche les enregistrements, convertir un enregistrement, ou gen paramèt, ou gen afficher le dossier des paramètres, afficher le dossier du profil, toujours au-dessus, epi kite. N ap prezante w paramèt sa yo youn apre lòt. Se jis pou kapab konprann. Swiv, suivez attentif pou ke w kapab konprann tutoriel ke nou apèn kòmanse sou OBS Studio. E pa bliye, enskri nan kanal SBS RTV, e pa bliye, kòmante, pataje, epi poze n kesyon sou sa ke ou bezwen konprann, sou sa ke ou pa konprann, e sou sa ke ou konprann ou bezwen eklèsisman. Allez, afficher les enregistrements. Lè ke ou klike sou afficher les enregistrements, se tout sa ke ou anrejistre atravè ou vè OBS Studio ki save nan computer w la, kèlkeswa kote ke ou save li a, sou yon jump, sou yon memwa ekstèn, se nan afficher les enregistrements ki pral pèmèt ke ou vini pou kapab chache fichye sa. Ok, nou retounen, convertir un enregistrement. Convertir un enregistrement, sa vle di ke tout anrejistreman ke ou fè, swa ke li te an fòma MP4, an fòma AVI, oubyen an fòma WAV, nan convertir un enregistrement, se la w ap antre ki pral pèmèt ou kapab fè konvèsyon videyo sa oubyen anrejistreman ke w te fè a. Pi manman koze a, se nan paramèt. Ann antre nan paramèt, nou pral wè sa k gen ladan l. Lè w klike nan paramèt, ou jwenn yon fenèt ki ouvri, ki gen pou tit paramèt. Nan paramèt, ou jwenn jeneral, ou jwenn stream flux, ou jwenn sòti, ou jwenn odyo, ou jwenn videyo, ou jwenn rakousi klavye, ou jwenn avanse. La, nou poko pale de, nou poko pale pou n detaye paramèt la, kisa ke l ye. E nou poko ap manyen paramèt la pou ke nou kapab eksplike anyen ladan l. Paske la, pou fè yon live, ou gen rapò dirèkteman avèk paramèt la. Pou konfigire rezolisyon, pou konfigire sou ki rezo dirèkteman ou vle pataje oubyen difize live ke w ap fè a, retransmisyon ke w ap fè a, il suffit ke ou gen rapò dirèkteman avèk paramèt. Ok? Fòk ou gen rapò dirèkteman avèk paramèt. Ou pa gen switcher. Ou pa gen switcher pou kapab fè chanjman, tranzisyon, tout sa. Se nan paramèt w ap kapab fè tout sa. Ou lanse live lan, ou jis pa vle pou ap gen entèferans de koneksyon yon kantite de fwa ki mansyone nan OBS Studio, ki mansyone nan paramèt, ebyen se nan paramèt lan pou antre pou al modifye l ou menm men tan de fwa ke ou vle pou gen entèferans lan, si tout fwa ke ou pa genyen, ou gen yon entènèt a wot debi. Ou bezwen travay, sa vle di ke ou pa bezwen fonksyone dirèkteman avèk souri lan, souri lan, tanzantan, tanzantan, ou bezwen fè tout afè w nan klavye konpitè a, se nan paramèt pou al fè konfigirasyon sa yo. La, n ap sòti nan paramèt, n ap gentan retounen pou pwochèn videyo nou pou n eksplike egzakteman de fil en aiguille tout sa ki andedan paramèt OBS Studio. La, m panse ke nou pral renmen sa anpil. Lè ke n kòmanse travay, nou kòmanse wè detay nan kesyon paramèt OBS Studio, la, m panse ke nou pral renmen l anpil. Pou le moman, n ap fèmen l. Nan pwochen videyo ke n ap retounen ansanm ak paramèt epi n ap eksplike w epi n ap fè konfigirasyon avèk ou. Vwala, nou pral nan edite. Edite siyifi se tout sa ke ou gentan genyen, tout sèn ke ou genyen ki gentan monte nan OBS Studio. Se nan edite, w ap vini, m ap chanje. Mise à l'échelle, mise à l'échelle, cela veut dire, m ap chanje sèn mwen an, m bezwen sèn mwen an full HD, m bezwen sèn mwen an, m bezwen sèn mwen an 1080, 720, m bezwen sèn mwen an 640, 640. Sa vle di ke la, m ap vin fè chanjman de, m ap vin fè modifikasyon de rezolisyon, se nan edite ke m ap antre pou m fè sa. Pwopriyete odyo, sa vle di ke odyo ke m genyen an, m ap vin konfigire odyo yo separeman, m bezwen pran voice la, vwa a separeman, m bezwen pran odyo k ap sot sou yon lòt konpitè separeman, m bezwen pran yon odyo k ap jwe sou menm konpitè a separeman avèk mikwofòn nan ke m ap pale a. Tout sa, se nan edite ke w ap antre pou kapab fè tout chanjman sa yo, pou kapab fè tout konfigirasyon sa yo. Tout sa yo, n ap gen pou nou wè yo pi devan. Pa bliye m di nou, piga n rate yon videyo nan tutoriel k ap fèt sou OBS Studio. Ou menm ki te konn OBS Studio, ki potko gen mwayen e fason pou te konfigire OBS Studio pou te itilize l, ou te prèske di OBS Studio se yon lojisyèl gratwi, se pa yon lojisyèl ki pèmèt ou kapab travay pwofesyonèl. Ebyen, swiv tutoriel sou SBSR TV, w ap kapab konprann e ou pral renmen OBS Studio. Afiche. Afiche, se tout sa, pa egzanp, tout ba, tout ikon, tout, yon pakèt ti detay, multi ekran, ou ka fè 4, 5, 6 ekran avèk OBS Studio, malgre l gen 2 ekran, ou ka fè 3, 4, 5 ekran ansanm avèk li, men fòk konn kijan pou konfigire l, si w pa konn kijan pou konfigire l. Se sèten ke ou p ap kapab itilize l, w ap wè ke se yon pakèt detay ke ou menm ou pa ka konprann, w ap neglije OBS Studio. Vwala, Docs. Ou jwenn sèn, ou jwenn sous, ou jwenn melanjè odyo, ou jwenn tranzisyon de sèn, ou jwenn kòmand, ou jwenn statistik. Ok. E jodi a la, OBS Studio ofri w tit otomatik. Ebyen, pi devan ke n ap genyen nan Docs pou ke nou kapab wè kòman ke ou kreye yon fichye tit otomatik nan OBS. Ou p ap bezwen se ou menm k ap pran tit, k ap kreye, k ap mete nan OBS. Men otomatikman, w ap fin konfigire l, ou ekri sa w bezwen an, ou defini tan dè ou bezwen l mache a, ou defini minit ke ou bezwen l pase, ou defini segond ke ou bezwen tit lan pase, ebyen avèk OBS Studio, nan fichye docs la, w ap kapab fè tou sa. Vwala, ann ale pwofil. Pwofil, li pèmèt ou kreye de sèn a nouvo. Pwofil pèmèt ou diplike. Nan pwofil, li pèmèt ou renome, li pèmèt ou enpòte, li pèmèt ou ekspòte. Sa vle di ke, si jodi a nou kòmanse pale de li, jodi a li p ap enpòtan pou nou antre, pou nou kòmanse detaye l ba ou, paske p ap gen ase de tan. Ou pral di videyo a twò long, ou p ap ka ret gade l. Ebyen, ann avanse nan koleksyon de sèn. Koleksyon de sèn, se prèske menm bagay avèk pwofil. Talè, sa sanble m pèdi. Ya, se prèske menm bagay. Se tout sa ki nouvote, se tout nouvote k ap antre, e tout sa ke w ap diplike, m pa bezwen te kreye yon bagay pandan de twa fwa, m jis kreye l yon sèl fwa, epi m diplike l de, twa, kat, senk, sis fwa, otan de fwa ke m vle, epi m modifye l. Baton. Outi, ou jwenn deck link, avèk deck link, OBS Studio, m pa ka fè yon live ansanm avèk li avèk des émetteurs Wi-Fi, ki m pa ka fè l. Men poukisa ke m gen deck link sa, kaptasyon sa, m kapab fè l. Men fò konn kijan pou konfigire l. Deck link output sa, poukisa m genyen l? M pa ka fè yon live avèk telefòn mwen, epi yon capteur de signal Wi-Fi san fil, yon kamera san fil, m pa ka fè yon live avè l. Poukisa ke m gen deck link output sa? Ebyen, swiv chanèl sa, w ap konprann tout sa k pral fèt e tout sa k pral genyen pi devan, w ap di OBS Studio, je t'aime. Ann ale, èd. Èd, se pou genyen yon ti ide de lojisyèl la, kiyès li ye, kiyès ki kreye l, men depi kilè OBS Studio la, e pou kapab konnen tout lè gen mizajou, pou kapab gen direksyon, kontak dirèk avèk sit entènèt OBS Studio. Se pou sa. Epi de ti detay ki se de bagay pi devan ke n ap gen pou nou wè, pou nou konnen, epi pou n kapab eksplike nou de OBS Studio plis. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kòmante, e poze kesyon ou menm ki ta bezwen konnen plis, ou menm ki gen dout de OBS Studio. Ou ka gen 2, 3, 4 an depi w ap sèvi avèk li, ou neglije l paske ou pa t konprann li. Ebyen jodi a la, SBS RTV ap ofri w OBS Studio.